vle salye tout moun nan non Jezi Kris. Non pa m se Mark Brainey avèk Out of the Cities Ministries. E mwen vrèman kontan jodi a pou ke mwen gen yon lòt opòtinite pou fè prezantasyon sa a ou menm jodi a k ap swiv. Jodi a nou, kite m di w nou gen yon sijè ki trè trè enpòtan ke nou pral pale de li. E pou ede m a sijè sa a, nou gen yon envite espesyal. Se Sè Majorie Magloire. Sister Majorie, kòman w ye? Trè byen, mèsi. Amen, amen. Kite m di w, ou menm k ap gade videyo sa a, ou pral beni pa videyo sa a. Paske gen anpil enfòmasyon ke nou pral pataje a ou menm. E m swete ke videyo a yon benediksyon pou ou menm ak fanmi w. Men avan nou kòmanse, m ta renmen envite w bese tèt ou pou yon mo de priyè. Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi paske w gade nou, ou pwoteje nou. Mèsi pou opòtinite sa ke nou genyen pou ke nou kapab chita avèk pèp ou, pou pale, prezante dè enfòmasyon espesyal a pèp lan. Senyè, nou mande w ke w kapab met pawòl ou nan bouch nou e ke tout sa ki va di kapab soti dirèkteman de ou menm, e tout moun k ap gade kapab edifye a sali. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Chè frè e sè, nan mond n ap viv la, nou wè se yon mond tèt chaje. Sa vle di se yon mond pwoblèm. Kote w pase, nou wè se pwoblèm ki genyen. E lè n ap pale de sa nou manje, se yon gwo sijè, sijè sa ye. Se yon sijè ki trè enpòtan lè n ap pale de sa nou met nan kò a, sa pou nou manje. Men sa nou vin ap aprann, nou vin ap aprann ke gen anpil bagay ke nou konsome, nou petèt panse ki ka bon, men petèt yo ka gen anpil pwoblèm nan yo. E se jodi a, se sijè sa nou pral pale de li. Nou pral fè ti chita avèk sè Majorie, epi l pral eksplike nou yon seri de pwodui ke mwen menm ansanm avè w, ke petèt nou pa konnen, ke petèt nou konsome chak jou, epi ki gen yon bann bagay nan yo ki la pou detwi kò nou, epi nou pa menm konnen sa. So, Sè Majorie, mwen salye w e m ap, si w kapab entwodui tèt ou enpe a pèp la avan ke. Wi, wi. Non mwen se Sè Marjorie Magloire. Mwen se yon manm de Legliz Advantis du Septième Jour. Alright. E osi mwen se yon nurse practitioner. Amen, amen. So, nou kontan paske ou pran tan pou w kapab chita avèk nou jodi an pou eksplike nou sijè sa. So, mwen pap menm pèdi tan, paske m konnen ou petèt ou gen anpil enfòmasyon pou pataje. M ap just kite w prezante sa ou bezwen prezante a. Paske se enfòmasyon enpòtan, mwen vle pou pèp lan tande yo, mwen pap menm pèdi tan. Kisa ou genyen ou ta renmen pataje ak pèp lan, Sister Majorie? Ebyen, jodi an, mwen ta renmen pale nou de yon sijè ki vrèman enpòtan, plito de yon tèm ke nou, yo itilize pou yo dekri yon seri de pwazon ke nou mete nan kò nou, ke nou pa menm reyalize sa. E sesi nou fè l chak jou. Tèm sa a, se, li rele excitotoxins. Kòm nou tande nan mo excitotoxins lan, nou ka tande de mo. Nou ka tande excite e nou ka tande toxins. Toxins, kòm nou konnen, li vle di pwazon. So, yon pwazon ki eksite. So, lè, e gen 6 excitotoxins ki vrèman danjre ke nou ap konsome tout tan e nou pa menm reyalize sa. Wow. So, again, lè nou gade sa, excite and toxins. So, nou konprann ke excitotoxin sa, li eksite yon bagay. Li eksite yon bagay, egzakteman. E kisa li eksite? The food industry, ou di mwens endistri ki prepare manje nou yo, ki voye yo nan sipèmache, yo reyalize ke excitotoxin sa yo, lè nou konsome yo, yo ale nan sa yo rele the center, the appetite center of the brain, and they excite our appetite. So, piske yon bagay ki ka eksite apeti w, fè w manje plis, yo mete l nan manje nou. E konsa, lè li nan manje an, li eksite w manje plis, e li, sa vin fè li koze moun pran gwosè. Oh, ok, ok. So, youn nan bagay excitotoxins fè, yo fè moun vin obèz. Yo fè w vin soufri de obesity. Lòt pwoblèm ki genyen avèk excitotoxin, si se te manje sèlman li te fè w manje, li te fè w gwo. Li gen lòt pwoblèm toujou. Gen moun ki ta di sa pa twò mal. Men pwoblèm ki genyen avèk excitotoxins lan, li tiye, remember, fò nou raple nou ke excitotoxins lan, lè ou mete l nan kò li, nan kò lan, li travèse, li over excite. Remember the word excitotoxin. So it over excite instead of the smooth transition in the neurons, the cellules nerveuses yo, olye ke yon smooth transition, li just excite, but li over excite. And that constant excitement, eventually it kills brain cells. So, akoz de pwoblèm sa, li vin koze anpil kondisyon ke yo rele neuropsychiatric conditions. Or you can call some people neurologic disorders. So those are a few of the problems that is caused by excitotoxins. Wow. These substances are non-essential amino acids ke kò li menm li pwodui tou natirèlman, ke Bondye mete nan kò lan, tou natirèlman nan pwopòsyon ke li menm li bezwen l lan. Men piske endistri ki prepare manje yo reyalize ke yo ka pwofite de sa anpil, so sa yo fè, sibstans sa yo, yo mete l nan manje an, e konsa, nou menm lè nou konsome bagay sa yo, e li over excite our nervous system, it kills brain cells, and as a result, it causes a lot of problems. Ok, wow. So, now, what are these excitotoxins? Yeah, kisa yo ye? Se sa m konnen anpil moun ap poze tèt yo kesyon. Wi, nou te pale de, nou te mansyone 6, ki vrèman the most dangerous ones, sa ki pli danjere yo. Youn ladan yo, nou tande pale de li tout tan e gen nan nou ki gentan ki konnen yo deja. Se MSG. So, MSG se youn nan sa ki trè trè popilè yo e nou konnen de li. Yon lòt ankò, se aspartate. Aspartate lan, nou konnen l kòm aspartame. Paske nou konn gen ti sik sa yo ke yo fè, it's an artificial sweetener ke le plus souvent yo mete nan processed food e nou konn wè ke yo genyen l kòm yon ti sik. Aspartame sa a, yo link li avèk plizyè serious neurological disorders. Pwoblèm newolojik, tèl ke tèt fè mal, pwoblèm somèy, epilepsi oubyen sa nou rele seizures. Epi tou gen yon lòt, nou mansyone MSG, ki se monosodium glutamate. Nou osi mansyone aspartame. Yon twazyèm nou ka mansyone se domoic acid. Domoic acid lan, excessive, lè nou konsome l nan yon fason eksesif, li ka lead to epilepsy. Sa nou rele, oubyen epilepsi, sa nou rele seizures. Li ka koze yon tip de seizures. Gen yon lòt ankò ki rele LBOA. Se menm jan avèk glutamate lan li ye tou. Li aji menm jan. So, overexposure, oubyen lè nou ekspoze twòp avèk li, li ka, an rezilta, ou ka vin gen pwoblèm avèk motor skills, sa vle di mouvman. E li ka kondwi w a paralysis, ki kote ou vin paralize. Wow. Gen yon lòt tou ki rele cysteine. Cysteine nan, sa m twouve ki vrèman enteresan de li, se ke li menm yo, sa yo ke yo prepare, yo manufacture an, li fèt, it's created by a process called hydrolysis of human hair and poultry feathers. So yo fè l avèk duck feathers, epi yo fè l avèk cheve, avèk yon pwosesis ke yo rele hydrolysis. Nan hydro, nou konnen dlo, and the destruction. So hydrolysis. It's also used as an artificial flavor because it provides a meaty flavor. So nou pral pale de sa un petit peu plus tard. poukisa yo bezwen yon meaty flavor. Yes, man, nou anvi konnen bagay sa. Yes. Epi yo di high cysteine levels are associated with Parkinson's disease and with Alzheimer's disease. Wow. Gen yon lòt ankò, se casein. Yo, anpil fwa, yo mete l nan pwodui, nan milk products and dairy products. And yo mete l tou pou yo increase protein levels in fitness products. Wow. So, sa yo se 6 excitotoxins ki trè danjere yo ke nou ap konsome san nou pa konnen. San nou pa konnen. So, nou wè ke bagay sa yo, se son de bagay ke yo mete nan manje moun ap manje. Now, ki rezon ke ou panse yo fè sa? Ki sa l fè nan manje an ki koz yo oblije mete tout bagay sa yo nan manje ke y ap bay lòm pou manje? Sa se yon bèl kesyon. Youn nan bagay rezon k fè yo fè sa, kòm nou konnen e m kwè nou mansyone l deja, se paske endistri an vle fè anpil kòb. Men kòman yo reyisi fè kòb sa? Bondye fè kò lan yon fason vrèman mèveye. Li fè brain nan nan yon fason ekstraòdinè. Brain nan pwoteje de yon seri de bagay ke nou mete nan kò nou. Men gen there are some things including some medications that cross the blood brain barrier, ki travèse baryè sa. E gen anpil medikaman ki fè sa, e excitotoxin sa yo, yo fè l tou. So, the food industry, ou di mwens endistri ki prepare manje sa yo, lè yo mete excitotoxin sa yo, yo travèse blood brain barrier an, y al nan appetite center an, yo Yo ka gen kontwòl apeti w. Yo stimile, overstimule. So menm lè ou full, ou still anvi manje paske l ap stimile apeti w pou manje. Wow. E yon lòt bagay ke li fè, m kwè se kesyon sa w te poze, li ba manje yo bon, li fè manje yo parèt gen bon gou nan bouch ou. So manje yo, lè yo gen excitotoxins nan, li vrèman gen bon gou e ou anvi kontinye manje paske akoz de over excitement e selil e nèvez sa yo. So food industry an fè plis kòb paske w ap manje san sasyete, san ke ou pa janm satisfè. So ou pa konn wè pafwa w ap manje yon bagay, ou wè ou pa konn poukisa w ap manje l men w kontinye ap manje. Wi, bagay lan bon nan bouch epi vant lan pa ka pran ankò. Egzakteman. Ou santi fòk ou manje l. E menm si manje a li menm pa t gen okenn gou, depi yo mete pwodui an, yo mete se li ba yo bon gou, so sa menm manje nòmalman san excitotoxins ki pa t gen bon gou, li vin ba l bon gou, e ou anvi manje l, e ou manje l, e ou konsome l anpil, so non sèlman li fè efè kote ke paske w ap manje anpil ou ka pran pwa, men li tiye anpil selil sa yo ki koze yon pil lòt pwoblèm ke nou pwal mansyone la. Sa vle di, m konnen pafwa lè w ap fè manje gen yon ti epis yo konn mete nan manje an ki ba manje an gou. Sa vle di m panse tout bagay sa yo petèt yo jwenn yo nan epis sa yo. Yo mete yo nan epis sa yo. Se youn nan rezon lè w mete ti epis sa yo nan manje yo, li ba manje yon gou. Nou gen yon lis ke nou ta renmen pataje avèk odyans lan e yo pwal wè ki bagay pou yo, premyèman yo pwal reyalize ke fò yo li labels yo. Paske anpil, anpil, anpil manje genyen pwodui sa yo, gen excitotoxin sa yo ladan yo. E n ap ba nou, nou pral mansyone kèk grenn, men konprann ke toutotan ke nou pa li labels, nou pa ka asire nou ke nou p ap konsome bagay sa yo. Wi, gen e anpil epis yo, e nou pral mansyone kèlke la jis pou ede moun idantifye kèlke bagay ke pou yo evite e konplètman. Ok. Nou te pale de kèlke kondisyon, nou te pale de obesity e gwosè, obèz, men se pa sa sèlman. Sonje ke nou di bagay sa yo, yo koze pwoblèm newolojik, ok, e oubyen menm plis neuropsychiatric. So yo afekte maladi ki konsène nè yo, men osi e pwoblèm mantal. Pwoblèm mantal. So, nou vle pale de, lè nou ap pale de pwoblèm mantal, nou ka, youn ladan nou ka panse, se depresyon, e paranoya, stroke, pwoblèm kadyovaskilè, e pwoblèm tèlke timè nan sèvo, yon maladi ke yo rele schizophrenia, kote ke moun panse yo, yo konn panse bagay ki pa reyèl, yo panse ke moun dèyè yo pou fè yo ditò. So, tout sa yo, se manje w ap manje, anpil fwa ap koz bagay sa yo. Li gen yon strong asosyasyon avèk yo, yo, they a big culprit. So, se yon bagay pou nou panse avèk li, paske anpil fwa ou gen dwa gon, ou gen dwa twouve w nan yon sitiyasyon, epi se sa w ap manje yo ki koze l. Epi men ou podyab, men ou petèt ki pa menm konnen sa menm. Wi, wi. Men so nou sipoze eseye pou nou li labels pou nou make sure ke nou p ap konsome pwodui sa yo. Lòt bagay ki nan lis lan, se Parkinson's disease. Tout moun konn tande pale de Parkinson's, kote ke moun yo, yo shake, men gen e pati sa nou plis konnen, men li gen lòt efè ke l fè nan brain nan tou. Lè men an toujou ap tranble an. Pwoblèm sa, youn nan maladi ke ki asosye avèk excitotoxins yo, nou di se Parkinson's. Parkinson's lan, ankò, se youn nan neuropsychiatric, nou ka di sa, pwoblèm kote ke ou wè moun nan e li men l ap sekwe e evantyèlman pafwa moun nan vin gen pwoblèm cognition, ou di mwens kote ke mantalman pafwa yo wè bagay ki pa la, pafwa yo vrèman pèdi bon sans yo tou. E menm jan gen kèlke bagay ki similè nan yon lòt maladi ki rele Alzheimer's disease. Lè moun tande Alzheimer's, yo wè ke ou pèdi memwa w. Men se plis ke sa. Gen yon pil lòt sentòm ki vrèman terib nan Alzheimer's disease. Moun sa yo vin bliye pitit yo, yo pa rekonèt fanmi yo, yo bliye kòman pou yo pran swen tèt yo, yo pa ka fè, pi devan yo vin pa ka fè anyen pou tèt yo ditou, e pafwa yo gen dwa pa mete rad sou yo, yo gen dwa soti nan lari nan fredi, pa gen anyen sou yo. So, se yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Yon lòt ankò se Lou Gehrig's disease, sa yo rele ALS, ankò moun nan vin paralize, li vin pi devan, tout misk nan kò vin paralize, kote ke menm manje moun nan vin pa ka manje, pafwa pa ka respire. E lè moun sa a mouri, kòman l mouri? Se akoz ke se pwoblèm respirasyon kote ke li sispann respire. Le pli souvan se sa k tiye moun sa a. E nou te pale de seizure deja, non, e blurred vision, kote ke vizyon moun nan afekte, li pa ka wè byen. Nou te pale ke li ogmante apeti w, li fè w gwo. Men yon lòt bagay ki te fè m etone, se ke li, ou ka pa ka fè timoun tou. Ou gen dwa pa ka fè timoun epi w ap panse, e gade poukisa ke m pa ka fè timoun. Petèt se sa w ap manje. Epi petèt ke se sa w ap mete nan kò w. Sonje ke tout sa nou mete nan kò nou, se li li fè nou moun nou ye an finalman vrèman. E kansè, e tèt fè mal, e kè ap bat fò, doulè nan vant, respirasyon rapid, tout bagay sa yo gen e yo asosye avèk sa nou manje. So, excitotoxin sa yo, yo vrèman terib paske yo afekte, sa ki terib lan se ke yo afekte brain ou. E nou wè sa anpil nan timoun, nou wè efè sa, bagay sa yo fè sou timoun anpil. Paske nou wè toudenkou gen anpil timoun ki gen pwoblèm aprann. Timoun yo pa ka aprann. So one of the effects it has on children and on everybody really is learning disabilities. Nou wè, nan granmoun nou wè pwoblèm memwa. So li afekte memwa nou. E li afekte yon moun ki ansent, w ap mete pwodui sa yo nan kò w, epi lè timoun nan fèt, nou pa konnen. Yo menm asosye sa nou avèk autism. Wow! So, excitotoxins yo, yo vrèman, vrèman terib e vrèman, se yon vrè pwazon, si m ka di sa konsa. Paske nou wè ki tèm yo itilize pou yo dekri l, excitotoxins. Pwazon ki eksite. Ki eksite w. Paske li over excite the nervous system. Li fè w vin, kòman di sa lè yon moun adikte? Wi, a manje. Li fè, se kòmsi manje a li fè w anvi manje. Li fè w pa ka sispann. Yes. Youn nan bagay m t ap pataje avèk ou, se ke m sonje lè m te konn manje, gen yon, m p ap di non, men gen yon potato chips ki nan yon bwat long ke m te konn manje lontan. M sonje depi m mete youn nan bouch mwen vrèman, ou pa ka stop. Se kòmsi toutotan ti bwat la pa fini, menm si w fè yon ti kanpe, ou retounen ladan l kòmsi w pa ka kanpe lontan. Right, right. Tout sa yo, se paske yo mete l ladan l. Pwodui sa ladan l. So, endistri an vrèman, vrèman, vrèman entèlijan, yo konn sa y ap fè, paske bi yo se fè lajan e yo pa care si yo fè nou du tort ou pa. E sa ki pli dur lan, frè Marc, c'est que the FDA ki sipoze ap veye pou nou, yo ba yo carte blanche, yo di ke level ki nan manje yo pa wo ase pou yo danjere, pou yo afekte nou. Men rechèch pwouve le contraire. Chè frè e sè yo, tout sa yo, kisa yo pwouve nou? Yo pwouve nou ke sa nou toujou ap di, li pi bon, nou rive nan yon moman kounye a la kote ke li pi bon pou ta gen pwòp jaden w, ou gen pwòp manje ou manje nan jaden w. Ou gen plis, ou gen kontwòl. Lè sa ou gen kontwòl sa w ap manje a. Paske pou nou wè mezanmi chè frè e sè, pou nou wè kòman moun ki sipoze an tèt yo, se yo k ap pèmèt e konpayi sa yo mete yon seri de bagay nan manje yo, kounye a k ap koz nou tout sòt de pwoblèm. Wi. Waw. Sa k pli, ki heart, it's really heartbreaking, se ke le fè ke lè piblik lan kòmanse konprann, gen anpil rechèch ki soti de MSG, so kounye a tout moun ou mande, yo di, oh wi, m eseye achte pwodui ki pa gen MSG ladan l. MSG pa bon pou ou. Yo reyalize sa. Men kisa endistri an fè e kisa FDA pèmèt yo fè, se ke yo chanje non. Yo melanje avèk, yo prezante MSG an sitou nan tout kal, nan plizyè fòm. E nou pral pataje avèk nou e kèlke non ke yo ba MSG oubyen yo prezante l nan manje nou, non ke yo itilize pou nou ka idantifye yo lè nou wè yo, lè nou wè yo nan pwodui ke n ap achte. So sa vle di, chè frè e sè, pou nou byen konprann sa k ap di la, lè ke yo wè pèp lan vin ap konprann yon seri de bagay, mentenan yo chanje taktik yo. Men se konsa Satan travay. Lè Satan wè ou kòmanse konprann jan l travay, li chanje metòd jan l travay. Mentnan pou l prezante sou yon lòt fòm. So se sa yo fè nan kesyon manje an. Yo wè nou kòmanse konprann yon seri de bagay. Paske rechèch montre ke gon seri de domaj ke bagay sa yo fè. Menm lè ke yo pa di ke li koze l, men yo twouve ke gon strong association. Association, ok. E kite m pran moman sa pou m pataje avèk oditè yo e non yon ekspè. Byen si m pa yon ekspè, m fè kèk rechèch, men m pa yon ekspè nan matyè lan ditou. E nou gen youn nan ekspè ki ekri extensively au sujet de excitotoxins, se yon doktè ki se yon neurosurgeon. Ok. Ok, he's a neurosurgeon. Li ekri, li ekri anpil, li fè videyo au sujet de excitotoxins. Non li se Dr. Russell Blaylock. Li ekri yon liv ki rele The Taste That Kills. E mwen envite nou, mwen ankouraje nou pou nou gade menm yon videyo ke nou ka twouve online, pou nou achte liv lan si l posib pou nou. N ap wè manje ke nou manje nan yon fason diferan. E n ap wè ki poukisa li urjan konsa pou nou manje manje ki soti anba tè, ki soti sou pye bwa, ki natirèl, fèy, e fruits, fwi, vejetab, e pwa, legumes, kon di moun yo di an, but bagay ki process yo pou nou evite yo. Now ou te mansyone kòman kounye la yo vin ap prezante MSG sou lòt fòm. Pale avèk nou sou nan sans sa. E yo gen anpil non ke yo ba MSG oubyen pwodui ki vin tounen ki fè menm efè a nan kò nou. E yo itilize tèm sa natural flavors. Lè w tande natural flavors, pa gen anyen nan tèt ou, pa gen anyen, se yon bon bagay. Flavoring. On lòt ankò, hydrolyzed vegetable protein. Pou moun ki vejetaryen oubyen ki vegan, nou konn li sa anpil. Autolyzed protein. Hydrolyzed vegetable protein, autolyzed protein. Textured protein. Yeast extract, nutritional yeast, carrageenan is one of them, or anything that says glutamate. Anything with glutamate. So we have to avoid those. So, tout bagay sa yo, yo sanble yo gen bon non, sanble se bagay natirèl, men yo sanse met MSG an ladan l. Men ou menm k ap chèche, k ap eseye manje, chanje fason w manje, k ap petèt pou pa manje, pou pa itilize sa anyen ki gen MSG, e pou ka still ap konsome. Ou still ap konsome. Paske m konnen gen anpil moun ki vejetaryen oubyen ki vegan, ki di, oubyen ki vejetalyen, mwen kwè se mo vegan nan sa an fransè, ki eseye manje byen, ki eseye pa manje bagay ki natirèl, men yo pa menm konnen paske yo oubyen ki pa manje vyann, men ki ap konsome pwodui sa yo nevertheless. Yo pa reyalize sa. San w pa konnen. Youn nan bagay m ta renmen mansyone pou m pa bliye, se ke pwodui sa yo nan manje bebe tou. Yo nan manje bebe e chonje ke ti bebe an ti kò l konsa. Si m pran yon pwazon, m mete l nan kò m. M pran valè sa, m mete l nan kò m ki petèt 5 pye, 5 pye edmi. Efè ke li fè sou mwen an, se pa menm efè sa li fè sou yon ti bebe ki gwosè sa. Menm valè pwazon an nan yon kò ki piti. So nou ka konprann sa k fè ke timoun yo, depi yo fèt, lè nou menm n ap konsome bagay sa yo depi nou ansent, oubyen timoun nan li piti epi l ap manje chip sa yo, l ap manje ti pwodui sa yo ke yo gen, yo gen ti candy sa yo, ti bagay sa yo, epi ou wè timoun nan li gen yon seri de pwoblèm, ou pa konnen, pa gen sa nan fanmi an, kòman l fè gen sije, pa gen sa nan fanmi an, nou wè l pa ka aprann lekòl ditou, bagay sa yo. So, e yonn nan bagay ke m vle mete aksan sou li ankò, so nou pale de bebe, le fè ke timoun piti, ti bebe, efè ke l fè sou yo, men m ta renmen pale sitou o sijè de moun ki vejetaryen ki di petèt ke oh yo pa manje chips, yo pa manje candy, yo pa manje on seri de bagay ki ke nou ta panse ki junk food oubyen ki processed food ki gen bagay sa yo ladan l. Youn nan bagay m remake, se ke anpil vejetaryen oubyen vegan ki pa manje vyann, ki pa manje pwodui letye, ki pa manje ze, yo konsome anpil processed foods. E pafwa, nou pa menm reyalize ke se processed foods yo ye. Lè w pale de processed food, w ap pale, pa egzanp, si moun nan pa manje vyann epi l achte yon vyann ki vejetaryen. Wi. Se sa w pale, ok. Sa se youn ladan. Sa se youn nan yo. Men nenpòt bagay ki pre-package, ke se pa ou ki fè l, ou di mwens li pa nan state natirèl li. Tankou yon fwi, byen ke se yo transpòte l, li ka pa grandi nan backyard ou, ka gen lòt ti pwoblèm avè l, men omwen ou wè s on fwi. Ou wè fèy lan se fèy, ou wè, but gon seri de bagay ki deja package, tankou cheese, sa non pli pa antre nan kad vegan nan, but tout bagay ki pre-package, tout bagay ki package deja, ki process, ki pa vini nan state natirèl li. Tout sa se processed food. But ou sot touche yon bagay ki vrèman enpòtan, ou pale de vyann vejetal. E se la ke nou pral rive avèk ou. Men avan nou fè sa, si w pèmèt mwen, m ta renmen pale de kèlke pwodui ke nou konnen jeneralman bagay sa yo ladan. Yes, yes, please. E gen nan yo m konnen pèsonèlman, gen nan yo m pa konnen yo, men nou menm nou ka konsome yo, so m ap pataje yo avèk nou. Yes. Gen salad dressings, se youn nan ladan yo ki gen yeast extract ladan, oubyen free glutamate, oubyen gen nan yo gen hydrolyzed vegetable protein ke nou te pale de yo. M pa ta renmen, m ap eseye pa mansyone brand name. Brand name, unfortunately, but there are some brand names here and probably all of them, so just be careful and read labels. Yes. Vegan breakfast sausage. Yo genyen yon bagay yo rele torula, ki se yon a species of yeast ki menm bagay yo. Ok? Anpil nan burger sa yo, chonje ke nou te mansyone kòman flavor, lè nou t ap pale de cysteine, ki bay flavor, ki meat flavor. So, pou nou menm ki vejetaryen oubyen vegan, yo mete bagay sa a e tout bagay sa yo ladan yo, e konsa li ba l on gou meat. So, sonje ke nou di bagay sa yo ba bagay bon gou. There you go. Nou di, oh, bagay sa gen bon gou, malgre l pa vyann, gade l gen menm gou avèk vyann, li gen bon gou. So, nou manje yo, nou manje yo, nou manje yo. Li nan sa nou rele nuggets yo, vegan nuggets yo oubyen vegetarian nuggets yo, yo nan sausages yo, yo nan, kwè m si w vle, brand name w ap konsome an, more than likely, li ladan l. M pa vle di brand name, but sa mwen m konn achte yo, li genyen l ladan. So, li labels. Chips, nou te mansyone de chips, men pafwa nou di se Kettle brand chips li ye. Li labels. Manje timoun. Gen yon konpayi ki pride themselves, ki di, oh, nou fè manje òganik, bon manje pou timoun. E yo package li nan yon fason, yo byen abiye l, yo mete natural flavor. Natural flavor, l bon pou pitit la. Natural flavor sa, se yon fason pou yo entwodui MSG nan manje nou e lòt excitotoxins yo. Genyen meatball and tomato soup pou timoun ke yo fè, moun ki ap ba timoun yo sa, yo pa, yo gen pwodui sa yo ladan. Tofu products. Again, we're trying to avoid brand names. They hidden, sitou si yo gen yon sòt de flavor ladan. Depi nou wè flavoring ki pa idantifye oubyen natural flavoring, tout lis sa ke nou sot ba ou la, e nou pral mete li nan screen nan yon fason pou wè l. So, tout bagay sa yo, pran prekosyon. Menm nuts ke n ap manje, si li mix, nou ta di kòm nuts, kòman yo fè aje, men si lè pafwa yo mix avèk lòt bagay, oubyen yo flavored. Somehow they flavored. Pran prekosyon. Moun ki manje frozen dinners, again, and bacon bits. These bits of bacons, nou pa di brand names. Veggie burgers, again, different types of veggie burgers and nuggets. Notice that I, and those vegan sausages, notice that I mentioned that several times. So we need to be very, very careful with these substitutions that we're trying to make to still maintain that meat flavor. So when we buy these items in the store, pre-packaged, they are processed foods. And on top of it, they're not just processed foods, but they are processed foods that contain, ki genyen, se processed foods ki genyen excitotoxins ladan yo. So, Pwazon, pwazon, e nou pa menm konnen sa. K ap tiye nou, ke nou pa menm reyalize sa, ki ap over excite, ki ap eksite e over and over again neurons yo e cellules nerveuses yo, e k ap tiye yo, e k ap rann nou kote ke nou pèdi memwa nou. Nou wè ke timoun yo pèdi memwa. E yo gen learning disabilities, yo pa ka aprann, granmoun pa ka chonje anyen, timoun pa ka chonje anyen. Nou wè e seizures, anpil timoun ap fè seizures. Li vrèman enpòtan pou nou pran du tan pou nou li label yo. Paske fò nou chonje ke it is true, se vre ke nou, we are what we eat. Sa w manje a, se sa w ye. Sa w manje a, se li. Lè m te fèk konn tande sa, e m te konn pran prekosyon pou m pa repete l, but we must, e nou dwe di l, paske nou, se sa nou manje, se sa nou ye vrèman. E nou pa di sa pou nou ofanse okenn moun, but lè nou mete yon seri de bagay ki pa bon pou kò lan, li fè nou malad. Lè nou manje sa ki pa bon, li fè nou malad. Lè nou manje twòp, li fè nou gwosi. So, we are what we eat. So, nou di sa avèk tout amou pou nou ede nou, pou nou ka fè bagay yon fason diferan. Egzakteman, egzakteman. E sa nou ap pataje avèk nou an, nou ap pataje l avèk tèt nou tou. Egzakteman. E nou kòmanse, gen kèk tan nou kòmanse aplike enfòmasyon sa, e n ap kontinye aplike l. Amen. So, nou envite nou pou nou rejwenn a nou menm, pou nou li labels, pou nou chwazi sa n ap met nan kò nou e pou nou ka jouir d'une meilleure santé. Une bonne santé, exactement. So, chers frères et sœurs, pa bliye nou nan yon gran kontwovès. Sa vle di ke Bondye vle sa k bon pou ou, e gon ènmi ki vle sa ki pa bon pou ou. Bondye, lè l kreye Adan e Èv, li mete yo nan yon jaden, nan lanati. Oke, nan mitan nati l mete yo, yon fason ke pou tou sa ke y ap manje, se bagay ki soti nan latè. Kisa Satan fè? Satan fè koz tout moun kite kanpay yo, al bloke nan vil yo, kounye a la pou depann de manje ke k ap soti nan shop yo sèlman. Kounye a la, sa yo mete nan yo, ou pa konnen. Kounye a la, si yo mete bagay ki bon nan yo, then ou manje byen. Si yo mete bagay ki pa bon nan yo, ou gen pwoblèm. So nou wè ke Satan, se li ki, pa bliye, se Satan ki ènmi an. Moun sa yo k ap fè sa yo, ki fè, se pa yo ki ènmi nou. Se Satan ki ènmi nou. Pa bliye, pwoblèm prensipal mond lan se le péché. So se Satan ki ènmi an, ki akoz tout sitiyasyon sa yo rive. Èske ou petèt gen yon dènye mo, dènye bagay ou vle ajoute avan ke nou klotire? Sèl sa m ta renmen di, ou di mwens repete, sè ke menm lè nou bliye tout bagay, chonje ke, chonje non an, excitotoxins. E chonje kisa l vle di. Sa vle di pwazon k ap eksite. Kisa l ap eksite? L ap eksite sistèm nève an, l ap brain cells yo, e li pa sèlman lè l eksite an, li over fire. Olye ke l voye mesaj la pase konsa, li voye l pase, l voye l pase, l voye l pase, e an fen kont, li tiye brain cells. So as a result, ou end up avèk tout kalite neuropsych, gen posibilite pou end up avèk neuropsychiatric problem sa yo. So li trè enpòtan pou nou li labels de fason pou nou pa konsome manje sa yo. Si petèt ke ou menm w ap soufri avèk youn nan kondisyon sa yo ke nou mansyone an, oubyen w konn yon moun k ap soufri de yo, pataje enfòmasyon sa a. Sispann manje pwodui sa yo e pou nou wè petèt ke se sa sèlman nou bezwen fè. E sa ki pli enpòtan an, yo di evite miyò pase mande padon, ou di mwens prévenir vaut mieux que guérir. So, pran prekosyon. E yon lòt bagay m ta renmen nou tout chonje tou, se doktè lan ke nou mansyone, li gen yon wealth of information. E si nou chèche online, gen yon wealth of information, but we want you to get even the very best of information. So this doctor for sure, Dr. Blaylock, is an expert in the field. Like I said, he's a neurosurgeon. He's a neurosurgeon. So this information is golden. So we want to share that with you, and we want you to be well informed so you can live a healthier life. Egzakteman, egzakteman. E, chè frè e sè, kite mwen di w se yon privilèj li ye pou nou pou ke nou kapab pataje. Kite mwen di w se yon privilèj li ye pou nou pou ke nou te kapab pataje enfòmasyon sa yo avèk ou. Nan, m panse gen nan nou k ap gade deyò an, ki pral gen plis kesyon toujou. Ou kapab tape kesyon yo anba videyo an, ok, and then n ap fè w jwenn repons ki nesesè. Paske nan moman sa n ap viv la, li pa yon moman pou nou just ap viv, pran tout sa yo ba ou, just pran l san w pa poze kesyon ankò. Jan sè Marjorie di l lan, fòk nou make sure nou li label yo. Pa egzanp, w ap achte yon pen. Dèyè pen an gen yon pil bagay, yon pil engredyan ke ou pa bezwen nan tout bagay sa yo nan yon pen. So li bon pou nou li label yo, and then mentnan pou konnen kisa ke w ap mete nan kò a. Se yon privilèj ke l te ye pou mwen. Non pa m se Frè Mark Brainy avèk Out of the Cities Ministries, ki te ansanm avèk Sè Marjorie Magloire. Se te yon privilèj ke l te ye pou nou, pou nou te chita ansanm avèk ou. E m ap di w tou, ou va pataje videyo sa ansanm avèk moun ou konnen k ap benefisye de li. Paske se yon bann, paske ce sont des bonnes enfòmasyon ke nou sot pran la. Nou di w mèsi ki t ap swiv. E avan nou fini, m ta renmen di yon lòt mo de priyè. Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi paske w te avèk nou, ou te pèmèt ke nou gen opòtinite pou nou prezante ebyen enfòmasyon sa yo a pèp ou deyò an. Senyè, nou di w mèsi pou opòtinite sa e ke tou sa ki te di, ebyen pèp lan kapab analize yo, ebyen yo kapab fè menm jan avèk Bereyen yo. Nou di w mèsi pou opòtinite sa. Avèk nou, nou priye w konsa, nan non Jezi. Amèn. Ankò, nou di w mèsi ki t ap swiv. Randevou nou se pou yon lòt fwa. Pa bliye, Sa w manje afekte lespri w. E nou konnen se la, se espri w, se la Bondye, se sa Bondye itilize pou kominike avèk ou. So, mwen nou swete ke ou manje sa ou konnen ki bon, manje sa Bondye bay nou ki bon pou manje, pou lè Bondye bezwen pale avèk nou, espri nou ap klè, n ap kapab disène laverite. Ankò, nou di w mèsi ki t ap swiv. A la pwochèn. Babay.